Jounen jodi a m vin devan nou. O non madan Lima! O non Èzili Freda! Mwen menm fanm zantray la, m deplase jounen jodi a m vin kote nou. Se pou nou ban m jistis mwen. M pa vin plezante la. M pot kleren, m pot balèn, m pot tout sa nou gen bezwen. Pitit fi nou gen pwoblèm, pitit fi nou bezwen nou, pitit fi nou ap chache nou, pitit nou bezwen nou isi a! M pa vin fè pil tan la. Vin mande nou vin ede m avèk grenn pitit mwen an. M bezwen pou nou remèt mwen pitit mwen nan pla menm jan l te ye a. Tande l marye, li gen madanm, mwen m se premye fanm li. Jounen jodi a la m vin nan pye nou, m vin sipliye nou an gras o non de madan Lenba. O non de Donton! Ogou o, men pitit ou. Wou! M vle nou al chache pitit mwen kote li a, pote l ban mwen! Se la pou l vin mouri anba zantray mwen, sou do m pou l mouri. Mwen m pa nan bagay konsa a moun! Jile! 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 Touye m Jile manman w! Bèl madam, ou panse ou ka jere konba sa? M ap jere l. M gen pwa pou sa. Enben jan m wè bagay la la, chay ka sot sou tèt li tonbe sou zepòl wi si pitit ou a vin jwenn ou. Kòman sa? Konba a pa piti non bèl fanm. Nan ki konba m ye? M pa nan kontwòl ou menm non. Konnen nèg poze men, nèg te sòti men, nèg ap etidye, nèg pa gen tan menm. E sak fè la gen mati a pou kòm nan menm. Monchè, pa sa monchè, lè pou etidye a paw la tou men, lè drive wap fèl tou monchè. Kounya m t anba jaden an la wi frèm. Kounya m sot ap sekle yon ti zèb nan maya la menm ki te plen zèb ladan m sot ap netwaye la kounya w kite m pa menm mwen m pa nan kontwòl ou non papa. Sa enpòtan tou men, nèg ap etidye men, nèg pa gen tan, e pa fòt mwen. Bon sak regle menm, kòman aktivite yo ye? Poze solo men. An palan de sa frè, banm di w men, ou pa pran nouvèl Gary menn? Ah, m pa gen kontwòl misye menm non menn, sak pase? Ou gen kontwòl li? Konba sa, m pa wè sèl ou menm ladann non, gon lòt moun nan konba sa wi. Madanm nan pa piti. Madanm nan pa piti. Èske w panse w prè pou travay la? Depi m la, se ke m kwè nan sa m vin fè a. Monchè avan yè menn pandan map sot travay, m pa ta m te fon ti soti menn. Epi pandan m fon ti chita map repoze m, m rankontre misye, misye kap esplike m yon pakèt bagay menn. Pakèt dal bagay menn, apwopo de yon ti fanm misye gen menn, pa yon fanm nan ap ba l malonèt menn. Pakèt dal bagay menn. Se yo menn, m pa konn sak pase misye menn, misye pa mal pou damou menn. Misye yon nèg yon tizè, tizè fanm sa yo menn. Ah nèg ki sot andeyò nan mòn frè. Depi nèg sa wè fanm tizè yo pantan pou fanm menn. Ou mèt ale madanm. Demen maten, ouvè pòt la. W ap pran papye, w ap wè tout sa k ekri ladan l. Achte yo, epi vin kote m. E ou k di m travay wi bèl fanm. Ou mèt ale, pa gad dèyè. Va sa mizè. Diz yo gentan bat men nèg yo gentan egare men. Ah, mwen m pa pran nan bagay sa non frè. Mwen pa eseye, m pa pran ladan non papa. Ay, nou pa ka gad sa konsa, nou fòk bay misye yon konsèy men. Fò n pale a misye men. Fò n pale a misye vre men. Ay, si se yon ti fanm n ap chache pou misye, pou misye te still kenbe, kenbe menm standard men. E pa sèlman chache fanm nan pou li non, fò n ba misye kèk bèt tou men. Paske misye pa ka reyaji konsa. Misye pa mal pou fou non papa. Bon, ban m di w tou, se pa sa tou. Dèfwa, se pa li k twò lakoz non. E vye èt Bondye t al kreye a ki rele fanm nan tou. Fanm sa yon èt men, tankou se yon demon li ye men. Dèfwa e pa gason ki koz dèfwa non men. Dèfwa e fanm nan. Se vre frè, ban m di w zanman m. Paske, ban m di w, nòmalman, de ou pa ka annik wè yon moun epi w tonbe renmen l epi menm kote a ou tou pèdi tèt ou monchè. M p ap fè sa monchè, ti bagay sa. M pa wè jiska prezan nou p ap kont misye twòp men esansyèl la n ap eseye pale a misye, ba misye kèk konsèy paske e nèg nan zòn nan misye ta fè tankou m. Ay mwen menm mete e vye ti tèm m ap sekwe la menn. Misye ta ka fè tankou m menn. Ah, pwoblèm nèg. M konnen m pa jaden m te la, m fatige, m pa pote m al ba. N ap pale frè. N ap pale papa. Ya, pa gen pwoblèm. Ya. Wè, wè, wè. Kote, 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 kote li fè la? Radius! Konpè Radius, woy! Vye konpè, woy! Konpè Radius! Wè, wè, nan kisa m pran la, mesye? Pandansetan, salopri a gen yon randevou avè m, wi. Malfèktè k pa ba l tan konsa. Li twò gran malfèktè nan kanton an. Bon, poko, e pa ti koumen li sa, sa? Malo non. Oh, sa w ap mache konsa, ou genlè prese. Hein? Li gen randevou avè w, hein? Hein? Kounye a menm, kounye a m ap chache li, m pa ka wè li. Wè de malpwòpte, mesye. M pa konprann konpè Radius menm non. Adje! Non, yo gen rezon yo ba l non Radi sa, men misye radi vre. Li radi! Wè, gade, gade jan l ap ranse avè m, avè figi mwen. Hein? On grandon tankou mwen. M prese wi, manmi voye m lontan wi. Oh, sa fè lontan m ap gade w nan zòn nan la, m anvi di w sa k pase. Kisa w vle di m nan? Ah, on ti jè m gen pou ou, m anvi di w sa men sa fè lontan m anvi di w sa, m pa wè kòman m di w sa non. Ou gen je pou mwen? Wi, m renmen w cheri, m renmen w. Ou renmen m wi? Oh, wi. Ou pa konn kiyès ki manman m nan? Oh, ki what the fuck de manman w? Eh. Tankou manman w pa t pase nan bagay sa yo tou? Ou pa wè sa manman m ap fè pou frero? Ah, e konsa manman w te ye toujou, Albi, li fè l, li mete w sou tè a, konsa manman w te ye tou wi. Non, manman m p ap dakò. Ah, bon, ban m di w. Hein? Hein? L ap ranse avè w, hein? Kèt, ban m, m gen lè fè w antre anba raje a la pou m wè si m ka wè vye konpè mwen, konpè Laloz mwen. Ayayay! Menm gen vye ti jaden mayi anba la k prèske bon. Li prèske mi. Ou p ap manke anyen, ou p ap soufri. M gen vye ti bèt yo k lage nan savann nan, vye ti kabrit yo. Ou p ap soufri. Ou ka di manman w sa. Nou pa gen pwoblèm pou sa. Manman m p ap dakò non, kòm ou di ou gen bèt, ou gen ti jaden. M ap panse pou m ap eseye di manman m sa. Oh, w ap panse pou mwen? Wi. Wi, t ap bon anpil wi cheri, paske sa fè lontan m ap gade w, m renmen w anpil vre wi. Se vre? M renmen w tou wi, men manman m p ap dakò. Ebyen cheri, t ap bon wi. Bon, ou mèt di manman w sa. Bon, ou mèt di l sa wi. M ap eseye di sa pou mwen. Men kòm m wè w prese, kòm m wè w prese, m ap kite w ale. Men sèl sa pa bliye, lè w ap pase pral nan dlo demen si Dye vle. 4 è m ap tann ou la. Se konsa nèg travay, wè konsa. Se ti travay sa m bay fè. Nèg konsa ou ka pati ou kite travay nan men. Ou wè bagay? Li pwòpte ti bannann yo byen pwòpte wi. Gade yon vye konpè sa mesye. Ayy! Mesye, ti lapli a tonbe la, li vrèman bon pou ti jaden an wi. Li vrèman bon anpil pou ti jaden an. Gade, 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 gade. Men ti kreyòl mwen yo ap pete. Ti kreyòl mwen yo ap pete wi. Sa fè lontan m pa pase nan jaden an vin wè travay nèg ap fè pou nou nan jaden an. E vre m ap wè w? W ap wè m wi, w ap jwenn mwen la cheri. M ap vin anvan w, m ap gentan la davans wi. Ok, men piga kite manman m wè w non. M ap jere sa cheri, m ap jere sa. Pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, m ap panse pou w m ale wi. Dakò, ou fè kè m kontan wi. Dakò, mwen menm tou. Mèsi cheri doudou. Wi. Ok. Ou wè koze. Si m pa t di afè bay m gen ti tè, m gen ti kabrit la, tifi a pa t ap renmen m non. Men kounye a annik di l sa la, li gentan damou. Ou wè lavi? Si. Antouka. Mesye gad travay misye fè deja. Misye merite m ta pran yon ti lajan anplis wi. Ayy! Banm fon ti mache m vizite jaden an, ou konprann? M ap fon ti mache la m vizite jaden an. E pou m wè sa k fèt nan jaden an. Dizay men nan jaden an wi. Ti bagay sa la te tèlman fè jaden an lèd la. Bannann nan pa t ka soti menm non. Oh oh! Gade vye konpè m nan. Vye konpè wè. Men se konpè sa fè lontan nou pa wè wi. Ah, e pa manti vre non, e pa manti vye konpè m, e pa manti vre. M gen kèk jou la sante a pa fin tèlman nòmal, ou konprann? M te bay e ti jenòm nan fè travay sa pou mwen. Lè vil la konpè, e pa te fè kè kontan non. Ah, se kèlke choz, li genlè distrè li byen. Monchè, misye distrè li byen, misye mérite pou m ta fè yon ti lajan sou kote ankò, ou konprann? Li distrè li, li distrè li. Mesye, mesye, konpè sa ka fèt menm konpè? Bonswa manmi. Bonswa. Kòman w ye la? M anfòm e ou menm? M anfòm. Ki kote w sot la pandan lapli sa ou menm? Dèyè a m te ye wi. An di w pa t wè lapli a? M te wè l, m te chita dèyè a. Manman m gon bagay pou m di w wi. Apa nou nou la konpè wè nou la n ap pase mizè nou anba bwa la. Sa fè lontan wi, men sa konpè menm pase w pa pase wè m lakay la. Sa pa fin nòmal. M pa konnen monchè, m pa konnen si w malad, ou konprann sa m di w la. Pa gen tan, pa gen tan. Vye konpè wè pa gen tan. Sa m konnen pa gen tan men konpè men ou ta sipoze pase lakay la. Men menm vye vye fi a ou ta mande pou mwen. Ah konpè, ou konnen, ou konnen, ou konnen m pa t ap lage w konsa konpè mwen. Ou konnen m pa t ap lage w konsa. Men konpè mwen, an pasan la, m byen bezwen w la. M byen bezwen w la. Konpè, an bale konpè. M tèlman bezwen w la. An bale konpè. W ap chita? An ben chita atè, an lage vye kò atè a la, ou konprann sa m di w la. Ay. Se te la tonbe wi konpè. Ah, on se. Depi yo di w ap gonfle se se k ap pati avè w wi. Sa l ye la? Ou fache. Bon poko di m nou gentan di m fache. M gentan fache wi. Depi w konnen vye bagay w ap fè, se tout normal pou m fache, men si se yon bagay serye w ap pale m pa avè w. Fache? Di m ap tande w. Pwomèt mwen manman. Ah, e ba. Kounye a granmoun ki nonm nan pwomèt timoun, sa m pa pwomèt ou a, sa w pral ban mwen? Manman, lè m t al dèyè bwa maten an, yon ti gason, ou konn Johnley? Johnley, Johnley, m pa wè ki Johnley non. Yon ti gason ki toujou ap travay, manm manchèt li l al nan jaden wi. Anba a? Wi. Enben, sa k genyen? Yo kenbe l nan vòlè? Non, li pa konn vòlè non. M te wè l maten an, m wè l maten pandan m ap sot dèyè bwa a. Li di l renmen m wi. Ah! Se li lè m tonbe wi. Ah? Oh, men, men, konpè, ou eklere, ou eklere. Monchè, non, monchè, konpè gran nonm ye, monchè. Ou eklere. Ti konpè m nan lavi, wi, k voye mwen. Ti konpè m nan, wi. Ti konpè m nan, wi. E pa talafòn sa yo rele pase dwèt la? Eh, eh, pase dwèt. Li menm, konpè. Oh, oh. Konpè, te di w, men, ann pale, non. Ok, konpè, wi. Yo, konpè, mwen, e, Ou konnen e anba lobo a la nan bouk la la, e nou pa ka jwenn dlo nan vye kannal la la, nan vye rivyè a. Gon ti nonm ki rele Ti Jak ki pase, kote l soti l koupe dlo l kareman, fò ta di dlo manman l ak papa l koupe wi. Monchè ti nonm sa m tande, e pa te pale anpil non, m tande y ap pale de li non. Monchè konpè. Ti nonm sa bay pwoblèm anpil nan bouk la. Fò l fè yon fason nou kwape l wi. Li fin viv. E viv malpwòpte a fin viv, li fin viv wi konpè wi. Se pou n fè yon fason pou n kwape misye. Paske misye kanpe nan bouk la, se pou bay yo pwoblèm sèlman. Monchè. Ti dlo pa tonbe depi lòt jou la. E ti lapli a ki vini al awoze jaden yo, ou konprann? Se sa k fè la ou ka wè jaden yo fre konsa. E paske gon ti dlo ki tonbe, yon ti lapli, ou konprann? Al di ke w. Li di l renmen m. Kounye a la ou gentan gen mennaj? M pa gen mennaj non manman. Li di w li renmen w ti gigit ou fè yip yip. Non. M te di l konsa m pa dakò wi, m te di manman m pap dakò. Li di m konsa o li gen jaden, li gen ti kabrit. Hee bon kote m pran nan peyi la. Kounye a annik kite m kite w al dewo ti bwa la, m gentan konnen yo jwenn jèn gason k ap met ti bagay. Nan nou gentan renmen? Men nou poko renmen, nou t ap vin di w sa anvan. Sa anvan, gad figi rizèz la. Li t ap vin di m sa anvan. Li lè vant ou, se pou piga m wè vant lan k ap monte fò kou li vin di m li la, non. Non. M konnen nou menm. Antouka, veye w ansanm avèk jenòm nan mwen, timoun mwen gen lakay mwen. Manman w ta sipoze kontan. Bon, e sa l t ap chache? Sa m t ap chache, kisa li la? Wi, bon, frè w renmen ansanm avèk madanm ni ou bagay paske li k ap ba li. Mwen menm se mwen k ap ba ou. Ki fè m pa pè ti kreyòl k ap pete sa yo? Ou konprann? Si se pa lapli a la, nou pa t ap nan ben, nou pa t ap nan ben. Non, non, nou pa t ap nan ben, non, nou pa t ap nan ben. Men vye pla te fin mouri la. Yo te fin mouri. M te pi vye pran anba bagay sa la. Pou tèt dlo yo pèdi. Yo pèdi. Men vye konpè wi, jan m di w la la nèg pa, jan m di w la la, men Ti Jak, fò nou regle avèk Ti Jak, hein? Mwen se se te devan jij de pè a pou m t al avèk Ti Jak. Ti Jak se moun fini li ye nan kanton an. Li pa ka pran kanton an pou li. Ou konprann? Li pa ka pran kanton an pou li. Li pran kontan. Mwen, se moun fini Ti Jak se nan kanton an. Mwen menm m konnen pa gen de grandon nan peyi a la, nan kanton an la, se ou menm ki grandon. Hein? Ou grandon, bay afè dlo sa la, fò nou rezoud li la. N ap rezoud bagay la, wi. N ap rezoud li. Menm avèk bout ti bebe mwen, m ka rezoud li avèk Ti Jak. Ti Jak pa. Non, men non, konpè, non. Viv li fin viv, konpè. Non, konpè, nou pa bezwen fè tout bagay sa, ou konprann? Nou pa bezwen fè tout bagay sa. Nou ka devan, e kòman yo di bagay sa, konpè? Bagay ki konn kenbe kabrit, kenbe bèf la. An? Kote kazèk la oubyen m pa konnen. Wi, kot kazèk la, ou konprann? Nou va kot kazèk la avèk misye. Pase l ban mwen, m ap ba ou. Ou genlè pa gen lespri non, ou menm. Alè l ba ou w ap ban mwen, kounye a mwen m ap tann gras nan men w. Ou menm avè l, ki moun ki pitit mwen? Bon, bon, pou w ap goumen pou sa. JB ansanm avè w pa menm, JB se pitit gason m, li dwe m li. Ou menm se pitit fi w ye. Ebyen, e pa JB k ap bay madanm li, e pa petèt l ap bay madanm li an ki fè w pa bay la. Kounye a la, sa w panse m pral fè la? M pral fè w kouri al anba l, fè l gwòs ou pou l ka okipe w. E sa w ap chache? Li di gen kabrit, wi, ti kabrit, ti bèf, wi, tè, wi. Li pa gen gwo kabrit tou? Ti kabrit li gen sèlman? Ya, ya, ya. Ya. Se Ti Jak se moun fini li ye, ou konprann? Men apa sa konpè, hein, kòm ou se yon grandon nan zòn nan la, hein, m wè ti jaden w byen, byen fre la, hein, ti bagay yo byen rèd la, hein, èske ou pa gen yon vye mango la pou w lage nan men vye konpè w la pou m. Monchè, konpè, ou konn, sa fè kèk jou m pa pase nan jaden. M pa konn kiyès ki pase anba vye pye mango yo la, ki pati avè yo, ou konprann? E m pa gen la, m te konn sere anba kèk pay la, m pa konn, se lè ti bra la vin netwaye jaden an, li pati avè yo, ou konprann? Sa m pa gen pwoblèm avè sa, misye ban m sèvis, ou konprann? Ya, ya, mwen, li ba w sèvis vre, li ba w sèvis vre, li ba w sèvis. Men li pa ka boure men l tou kote l pa dwe boure. Ti tè, li pa gen gwo tè. Ala de koze pou mwen nan peyi mwen. Yon jèn fanm mwen la, l ap plenyen dèyè. Paske w wè m ap kouri byen nan bouda fo w la, ou panse m ap pran pa w? Enben, ou pa pran nèg ou, ou pran l non. Mwen ke bon? Dakò, manman. Dakò kisa? Paske m ap pale avè w byen an la, m ap fè moral ou panse kèk bagay vre. Zizit ou bat. Ou pa louvri yon batje ou bay. An bagay. Lè jèn fanm nan santi twò alèz wi, grenn pwa ou gèlè te mete sou dife a vant ou plen. Ben sa e move abitid sa ye. Ha konpè, ha, nèg la ban m sèvis, ou konprann? E ou konnen se grandòm ye nan zòn nan. Ou konnen se grandòm, nèg la konnen m pa gen pwoblèm avèk moun. Ou konprann? Li konnen m pa gen pwoblèm avèk moun. Kounye a la m t ap byen vini la, m t ap byen pran yon grenn mango la, m pase bò bouch mwen. Ah, e men konpè lakay la nou prale la. Si w prale lakay la, n al lakay la. Ou konprann? Men ka kite w ti bagay lakay la. Si w prale lakay la, n al lakay la. Konpè, tande yon koze. Ou gen pa yon bagay k ap fè raj nan peyi a la. Hein, konpè, ou gen pa fè, ou pa monte sou rezo sosyo. Kisa l ye la, konpè? Kisa l ye la? M anvi konnen, wi. Oh, mwen, chak m ap dòmi lannwit la, mwen, tonnè boule m panse Jezi k ap vini. On twonpèt se pou, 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 konpè. Mezanmi, konpè, wi. Bagay sa, gade konpè, mesye. Ayayay. Bagay sa te ban fè m sote lòt jou menm. M ap dòmi lakay la. M pa t konnen gen antèman, m pa t konnen ki sa te genyen, ou konprann? Ya, ya, ya. Alò, m te bagay ki fè pwop, pwop. M tèlman sote konpè. Mwen, konpè, mwen, ou konn sa k tchwe m nan istwa? Ou konnen mwen menm, e mwen menm ti nan malfektè mwen, m bon nan ti malfektè, wi. Mwen m panse Jezi k vini, m di woy konpè m mouri frèt konpè. Paske pa gen nan pou mwen non. Konpè! Lè w fin manje vant ou plen. Mwen menm lè vant mwen plen, kouche m kouche anndan lakay mwen wi. Si w t ap mouri grangou la, atè a m t ap jwenn ou sou fas. Gade lè w, ou nan w jwenn jenn gason k ap di renmen. Jèn fanm bat bouda w tande. Epi pa repete bagay sa nan tèt mwen isi a la m pa fann dan w. Adelèn. Epi deplase al fè manje a ban mwen. Merd. A demen sa beze fanm pa menm ko kite pise nan kabann men. Men a kòman pou fè twalèt li pa konnen. Ebyen non. E twa ki bebe m konn ap manje pa jou wi konpè. Men konpè, fò kite bagay sa wi. Ah konpè. Fò kite bagay sa. Ou konprann mwen, depi ou gen bagay sa konpè, ou konnen m pa ka zanmi w. Konpè, ou konnen m pa ka zanmi w. W ap agase m la konpè. W ap agase m la. Èske ou fè moun? W ap agase m la konpè. Sa e pa bagay pou w ap di m la konpè. Konpè, èske ou fè moun? Ah men ann vèt sou sa. Nou t ap pale de afè twonpèt nou la. Ou konprann tou konpè. Mon ou kite faz, ou kite faz ou la. Sa, ou kite agase san m la. M pa anvi rete chita ankò. M pa anvi rete chita ankò. Mache, mache konpè, mache. Nan, nan, nan. Si gen sa nan wè. Ah konpè, monchè. Si gen sa nan wè. Ah konpè. Ah konpè. Ah konpè. Se vye konpè. Se vye konpè ou ye konpè. Oh, kòman ou di konsa, don, madanm w ap fè konsa lakay la la. Ann ale pou nou wè si nou ka pran li. Ou konprann sa m di w la? Pa gen pwoblèm non. E mwen te di w sa, wi, mwen te di w sa, ann ale. Anben, konpè, kote sa m di w la la? Ou pral ale madanm. Demen maten, ouvè pòt la. W ap pran papye, w ap wè tout sa ki ekri ladan l. Achte yo, epi vin kote m. E ou k di m travay wi bèl fanm. Ou mèt ale, pa gad dèyè. Pa sal. Kite gras ou koule nan mwen. Se pou je m fikse sou ou, lame zanj yo kanpe avè m. Mande w kouvri pitit ou. Lè m fin travay, lè m fin soufri, w a resevwa lakay ou a. Kite gras ou fouye nan mwen. Se pou je w fikse sou mwen. Kanpe avè m, mande w kouvri pitit ou. Lè m fin travay, lè m fin soufri, w a resevwa lakay ou a. Kite gras ou fouye nan mwen, sou mwen. Lame zanj yo kanpe avè m, mande w kouvri pitit ou. Lè m fin travay, lè m fin soufri, w a resevwa lakay ou a. Kounye a mwen menm sa. Pou m ta wè m leve pou m pa jwenn okenn solisyon. Ala de koze papa. Bon. M panse ginen yo t ap lage m nan wout wi kote m ye la. Ooh Bondye pi fò. Bon mwen m anvi wè sa mwen menm nan. M konnen ginen m yo pi fò ke tout bagay. Gade maten an la m gentan kòmanse ap jwenn ti bagay pou m al achte bagay sa yo la. M Pral fin achte yo la. Mete konfli, Senyè. Fè youn pa ka konprann lòt lè y ap pale, chè Dye. Fè youn pete goumen ansanm avèk lòt lè y ap fè vye travay dèyè nou, Senyè. Tanpri, Papa, pwoteje fwaye m, Senyè. Se ou menm ki di lè nou angaje vin kote w, lè nou frape, w ap ouvri pou nou. Tanpri, chè Dye, depi nou mande ou prèt pou ba nou, chè Dye. Nan moman sa, Senyè, tout konfizyon, tout sa k ap fèt pou kraze fwaye m, m ap mande w tanpri, mete dife nan kan dyab la. Mete dife nan kan dyab la, chè Dye. Dife nan kan dyab la, o non de Jezi. Dife se pou nou gen viktwa, Senyè. Viktwa se pou moun k ap priye w. Dife o non de Jezi. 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 Tanpri, Papa, kontinye pwoteje fanmi an. Dife o non de Jezi. Dife o non de Jezi. Viktwa se pou nou l ye. Viktwa se pou moun k ap priye. Viktwa se pou moun k ap moute mòn. Viktwa se pou moun k ap jene. Dife, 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 dife o non de Jezi. Dife, tanpri, Papa. Manman an la, pou manman an jere tout bagay pou mwen. A non bagay konsa. Ooh, leve maten an m jwenn, m kòmanse jwenn ti solisyon m. M di ginen m yo fò vre, talè. Ban m ap swiv pou mwen, gen yon bagay nan fèy la m pa wè ki ekri non. Oh. Talè, ban m gade. Talè, m pa kwè. Pa kwè manman fè yon gwo erè konsa. Oh! E pa la m te mete l maten an? Se la m pa wè fèy la.